Tristan Jacquelin. Mwen byen kontan la avèk nou maten an pou nou fè ti videyo sa a. Nou nan twazyèm seksyon komin Okay, lokalite Lachanbo. Jodi a nou pral rankontre avèk yon pèsonaj, nou pral fè konesans avè l, e n ap pral gade ansanm ak li kòman sa ye, kòman sa ye nan zòn de Lachanbo, kòman anfans li ye, te ye, epi li nan pwodiksyon myèl. Se konsa, jan mwen di l la, nou pral gade ansanm. N ap. Nou retounen jan mwen te di l nan videyo avan an. Jodi a nou nan Lachanbo, twazyèm seksyon kominal dè Kay, Labòd. Nou ap resevwa mesye Gérard, yon agrikiltè, yon moun ki batay anpil. Avèk li maten an, n ap pral fè yon ti pale pou nou pale kòm nan chan daktivite li ye. Bonjou, mesye Gérard, mwen, ou anfòm? Bonjou, mes frères. Mwen pa pi mal gras a Dye. Paske malgre sante a, laj la li prale, sante a pa tèlman nòmal pase sa, men gras a Dye n ap konbat toujou paske nou pa nan mitan kabann, nou pa pi mal gras a Dye. Bon bagay, m wè figi a fre. Bon, figi a pa pi mal, malgre mwen menm m konn wè ki m fin granmoun. Men se moun ki di m konsa, wè figi m byen fre toujou, men se gras Bondye. Kounye a, mesye Gérard, pale m de ou non. Kiyès ki mesye Gérard? Bon, mesye Gérard, nou se yon agrikiltè nou ye, e nou se yon teknisyen agrikòl, epi nou se yon bòs chapant osi. Se aktivite sa yo nou konn fè pou nou viv. Men mentenan, malgre kounye a lanati vin chanje konplètman, agrikilti a li pa prèske ban nou, li pa prèske rapòte nou. E tou depi apre peyi a fin kraze tou, metye te konn ban nou anpil, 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 anpil. Men kounye la, tout bagay vin fè bès. Nou oblije gras a Dye, men nou toujou kreye de mwayen pou nou kapab, pou nou viv. Paske nou la, mwen menm, mwen marye, mwen te genyen anviwon 9 pitit. Epi Bondye pèmèt mwen, li ede m, m travay, mwen grandi yo, mwen fè edikasyon yo. Epi kounye la, m prèske pa gen timoun piti ankò, paske tout prèske fin granmoun. Tout granmoun lakay yo. Men nou la toujou n ap konbat, n ap degaje nou. Lè peyi a bon, kòm kounye a pa gen peyi bon ankò, paske tout moun se nan lit ou ye pou w viv, nou blije, se lite n ap lite, Bondye fè nou gras, nou toujou la, n ap viv kanmenm. Bon bagay. Mesye Gérard, mwen menm, e laj ou atire atansyon m. Laj ou atire atansyon m. Kounye a, ki ane ou gen la a? Bon. Mwen gen 78 lane. 78 lane? 78 lane. Ok. Mwen gen 78 lane. Men, ou prèske wè tout gwo evènman yo nèt? Bon, prèske anpil evènman ka pase yo. Y ap di w, mwen viv yo. Paske si m fèt depi an 1947, paske gen anpil bagay ki pase. Dezyèm gè mondyal apèn fini wi. An 45 wi. Ou menm ou fèt an 47? M fèt an 47. Sa di ou wè pakèt bagay wi la. Wi, anpil, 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 anpil bagay. Men kounye a, gen moun ki fèt nan laj sa men ki gentan mouri. Kounye a, kote sekrè lonjevite sa ye jodi a ki fè w jenn gason jiskaprezan? Bon, lavi a mande premyèman se rete trankil. Ok. M konn tande granmoun lontan di rete trankil se renmèd kò. Ah bon? Tout fwa se kon w rete trankil ou pa anmède kò w. Ok. Epi Bondye kab pwolonje laj ou ale. Paske chak moun a yon desten dan lavi. Ok. Gen de timoun yo fèt, yo pa t la pou yo te viv lontan. E genyen tou ki mouri, se lan anmède kò lan chache. M konn tande yo konn di konsa, lè w ap pike tè twòp ou konn jwenn avèk karyè. Men depi w pa anmède kò w dan lavi, anyen ke Bondye kapab pwolonje lavi w, ou kapab viv lontan. Wi, men pa, wi, men pa sa sèlman. Nan mòd alimantasyon w, jan w pa bat kò w. Men kounya, ki diferans ou fè ant epòk lè w t ap grandi avèk kounya? Bon, lè m t ap grandi petèt lavi a te pi bon. Li te pi bon. Tankou, lè w di te pi bon an, nan ki sans? Men kounye la, bon, lè sa a, ou te manje pi alèz. Ok. Kounye a, petèt, si se pa efò w fè, gen de jan w vle, ou ta vle manje, ou pa kapab. Men depi lè nou t ap leve, nou te konn swen kò a byen. Nou te swen kò a, enpi gen kèk bagay nou te evite yo tou. Ok, tankou kisa? Paske nou pa fimen. Ok. Nou pa bwè kleren. Ok. Paske tou sa, nou konnen se bagay ki desann kò a. Ok. Enpi nou toujou eseye bay kò a, dan la mezi ou sa l mande. Ok. Paske kò a gen yon seri de aliman li mande w, menm kan ou pa ka bay li a 100 pou 100. Ok. Men ou toujou fè dè zefò, menm a mwatye, ou bay li pou kò a kapab toujou rete an sante. Sa vle di, sekrè ki genyen nan rete w nan jan w ye la, se ret trankil. Ret trankil. Premye bagay la, se ret trankil. Ret trankil. Dezyèm bagay la, se jan w ap manje. Dezyèm bagay la, se jan w ap manje, jan w ap swen kò a. Paske gen de eleman fò w toujou swen kò a avè yo. Sa vle di bagay ki alimante kò a. Fòk ou mete yo nan lavi w. Fòk ou swen kò a avèk yo. Ok. Epi lè yo mande w gen kèk bagay pou evite, debòch. Ok, debòch. Ou oblije evite debòch enpe. Ok. Epi kèk bagay ki pa bon pou kò a, ou pa fè yo, ou pa manje yo, ou pa absòbe yo, eksetera. Epi kò a kab toujou rete an sante. Kounye a, m pral poze yon ti kesyon ki yon ti jan pèsonèl. Men kounye a, a 78 lane, èske w toujou djanm? Èske w ka bay kou? Bon. Menm kan nou pa bay a 100 pou 100, men nou toujou bay. Ou kòrèk. Nou toujou bay. Ou kòrèk. Ou konnen gen ti jèn 30 an la k pa ka bay kou? Wi. E dabò tou gen kèk bagay ou oblije evite yo. Pase moun tout sa ou wè pa ka bay kou yo. Pase gen yon bagay, yon seri de bagay, kòm m te sot di w, yon seri de pwodui y ap ba yo, konprann se yon afè li ye. Men sa yo se bagay ki desann kò a, aprè devwa ou kòmanse ap sèvi avè yo, men de twa jou yo desann mantal ou. Yo desann fòs ou. Wè, ou kapab rete, ou gen dwa rive pi devan, ou pa kab fè anyen ditou. Men tandiske laj ou pa la epi ou pa ta kab bay kou. Wi, 78, 30, 40 an pa ka bay kou. Sa vle di 78 ou rèd la. Rèd, rèd. Men nou toujou nan fè bagay sa. Bon, ok. Bon, m byen kontan. M byen kontan pataje eksperyans sa avèk ou. Paske si w fèt an 1947, jodi a fè 78 lane, ou yon pakèt evenman, ou pase diktati. Wi. Yo pa t arete w, paske w te ret trankil. Non, m te ret trankil. Ou pa t makout tou? Bon, monchè, m pa byen kache w, m te makout, a sèt epòk m te makout. Ah, ok. Men, lè n te makout la, nou te rete trankil, paske wè, 90 pousan moun ki te makout yo deja yo. Ok. Anpil evakye, anpil ale. Men nou menm, kòm m di w, nou te toujou. Alò, nou t ap itil kominote w. Nou t ap itil kominote nou. Ok. E dabò, epòk sa a tou, si w pa t makout, gen yon seri de respè ou pa t genyen. Yon seri de, paske yo pa t gen respè devan moun. Wi, men kounye a, men èske tout moun te ka makout? Tout moun pa t ka makout. Se yon seri ki te ka makout. Men tout moun pa t ka makout. Sa k pase? Ebyen, depi w makout la, depi w te moun ki te gen dosye, ou pa t ka ladan. Depi w te gen dosye, ou pa t kapab ladan. Ok. Epi depi w moun ou pa t dwa, Menm kan l te vin fè sa k pa bon vre, yon seri te vin fè sa k pa bon, anpil, anpil, anpil. Men w ap wè jiska jodi a gen moun ki la, ki te ladan l, ki la toujou. Se paske yo menm yo te konsève karaktè yo, ebyen ki fè yo la toujou, y ap viv jiska prezan. Ok, se te premye pati a Josué, e n ap pral pran yon ti poz. E jan mwen te di l la, mwen gen avèk mwen mesye Gérard. Nou t ap pale, nou t ap pran ansanm avèk li kòman e li fè rete jèn konsa, a 78 lane, li toujou rete djanm. Kounye a, nou pral pase nan dezyèm pati emisyon an sou kesyon myèl, sou kesyon pwodiksyon myèl. N ap pral pran yon ti poz e n ap retounen. Nou retounen e apre poz la, e jan mwen di l la, mwen gen ansanm avèk nou mesye Gérard, e ki t ap pale avèk nou sou kesyon e kòman l fè jèn konsa. Men nou pral antre nan sijè e prensipal nou genyen jodi a ki se pwodiksyon myèl. Avèk li, nou pral gade byenfè myèl la, e depi kilè l ap pwodui myèl, kòman l jere myèl la, se kesyon sa nou ta renmen konnen ansanm avèk mesye Gérard. Gérard, mesye Gérard, nou retounen, n ap pral pale de myèl, jan mwen te di talè a. Dakò. E depi kilè ou nan pwodui myèl? Mwen nan repwodiksyon myèl depi an 1972. Mwen nan pwodiksyon myèl la. Malgre myèl la se yon bagay ki, se yon bèt domestik li ye, men menm kote a, se yon bèt ki agresif tou. Se yon bèt ki pa jwe. Men depi w renmen li, ou konn di w lè w wè yon fi w renmen l, makawon kou fi a di makawon, ou oblije ou pwopoze l kanmenm. Ay, w ap fè l kalma. W ap fè l. Men se konsa myèl la ye. Epi m te wè myèl la, m te konn wè li kay vwazen, men mwen menm m te vle repwodui l pou kò m. Ok. Men pou m te kòmanse avèk myèl la an 72, se nan men yon pwodiktè m t ale m te achte 3 tanbou. Tanbou vid? Tanbou, 3 tanbou avèk tout myèl. Ah, kòman w fè soti kote w ale avèk li lakay ou? Non, konn di, konn gen yon listwa kreyòl ki di, manyòk la anmè kou lanmè, m pa konn si w konn tande listwa sa, men ou manje l kanmenm. Wi, kanmenm, paske ou fè kasav avè l. Ou fè kasav, ou fè doukounou, ou fè kafondi. Epi konsa te m achte myèl la, men m kreye yon mwayen pou m te vin lakay mwen avè l, m te mete l nan yon sak, m mare bouch sak la, epi m pa t ka vin avèk li lajounen, m vin avè l lèswa. M mare bouch sak la, paske pou grenn paske kòm se yon bèt agresif li ye, depi yo soti yo manke avè w, y ap mòde w kanmenm. M te oblije mare l an sak. E sitou jennen l. Jennen l. Epi ou mare bouch sak la, m vin avè l, m mete l nan lokal pa m. Epi se konsa, chak ane myèl la, l ap repwodui. Chak ane l ap repwodui, men myèl la m kapab di w, li genyen 2 sistèm pou fè elvaj la. Epi w ap wè sistèm jan m fè l la mwen menm, se yon sistèm endijèn. Men ou kapab pwodui l konsa, ou kapab mete l nan tanbou fè l, men gen yon lòt sistèm ou kapab fè bwat, ou mete l nan bwat. Men diferans ki genyen, lè w fè l nan bwat la, la repwodiksyon, li kapab ba w plis siwo. Men pou repeple, pou fè repeplay, li kapab ba w plis repeplay ke lè w fè l nan bwat la. Kounye a, talè wi, pou n ka sène sa. Ou di w achte 3 tanbou. 3 tanbou. Ak tout myèl. Ak tout myèl. Men kounye a, èske si w achte yon tanbou, si w achte 3 tanbou a, gen posiblite pou w gen plizyè tanbou avèk menm myèl sa a? Wi, ou gen posiblite pou genyen plizyè tanbou. Paske an 72, m te achte 3 tanbou. Malgre m te gen 2 ki te mouri, m vin rete ak yon sèl. Sèl sa ki te rete a, li repeple ban mwen. Paske a chak lane, li repeple. An 81, an 1981, m te vin genyen 63 tanbou. Paske yon sèl tanbou m te genyen an, li vin repeple. Li vin repeple, m vin genyen 63 tanbou. Enben, m te kòmanse avèk yo konsa, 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 m ale konsa. A chak fwa, konsa, y ap repeple, repeple ban mwen. Men m te vin rive yon epòk, ou konnen peyi nou vin peyi, yon peyi siklonik, epi a chak fwa l fè gwo siklòn, m pèdi ladan yo. A chak fwa l fè gwo siklòn, m pèdi ladan yo. Alafen, m te vin rete yon dènye ti rès matchou, vin pase la avèk mizi rès tou. Li touye tout. Ou te la matchou? Wi. Men kounye a, ou di sa ka bay plizyè tanbou. Tankou, tradisyonèlman, m konn ap gade, pa egzanp, yon myèl yon koke. Myèl la sot, bon, nenpòt kote l sòti, epi li poze sou. Li poze sou yon pyebwa. Kounye a, èske gen pwosesis pou rale myèl sa, mete l nan yon tanbou? Wi, gen posiblite pou pran l. Se sa k fè li kapab repwodui tou sa yo ba ou. Kounye a. Paske lè l leve nan tanbou a, paske sistèm nan, lè ou mete yon tanbou, ou mete yon tanbou, ou mete l nan yon tanbou, kounye a li menm li vin travay. Paske lè ou wè tanbou a vin plen, chak desen myèl la li pwodui. Li pwodui plizyè, gen yon desen myèl li kab ba w 3000 grenn. Gen yon desen li kab ba w 2000 grenn. Gen yon lòt desen ankò, li kapab ba w jiska ta 5000 grenn. Alò ki vin pwodui, ki vin fè yon pakèt. Kounye a, sa li menm menm depi pwodui, depi tanbou a vin plen, li p ap ka rete nan tanbou a ankò, l oblije leve soti nan tanbou a. Kounye a, lè sa ou oblije mete l nan lòt tanbou. Ou oblije pran l mete l nan lòt tanbou. A chak fwa se konsa l fè, a chak fwa se konsa, konsa, se konsa l vin repeple ba w. Epi kounye a ou vin gen anpil. Se kou lè ou wè ou te genyen, ou te rete ak madanm ou youn ou de, epi alafen ke Kounye a vin kòmanse repwodui nan kay la, timoun vin kòmanse ap repwodui. Epi kounye a sa bezwen may byen al lakay li. Ou oblije degaje yo pou mete yo lakay yo. Pou y al fè kreye fanmi pa yo, ebyen se konsa myèl la li ye tou. Ebyen men, depi tanbou a li vin plen, oblije leve, li soti, li kite rès la nan tanbou a pou toujou fè repwodiksyon. E sa w mete nan po a li menm menm li tonbe al nan repeple tou pou l fè anpil, anpil, anpil repwodiksyon ba w. Wi, kounye a, oke. Tankou ann di mwen gon myèl ki vin poze sou pye zanmann sa. Èske w ka pran l? M ka pran l. Èske yo pa konn sove nan tanbou a tou? E yo konn sove nan tanbou a. Ou konn dwa pran l ou mete l nan tanbou l sove la. Paske se koulè moun, m te ret abite nan kay sa, kounye a m vin pa vle abite nan kay la ankò, li pa vle kay la, li soti ladan l ale. Sa ou konn dwa pèdi l wal ale nèt. Men mwen menm menm, m gen yon teknik mwen fè, menm si l ta vle kite kay la, li pa kab kite l. Men kounye a, ki diferans ou fè ant yon myèl ki nan tanbou, yon myèl ki nan tanbou avèk myèl ki, pou m di myèl lari a, pa egzanp, yon myèl ki nan yon pyebwa, ou kite l, tann li bon pou pran siwo. Kisa k bay plis siwo? Bon, tout kapab egal a menm bagay daprè pozisyon li a. Men lè w gen yon myèl ou mete li nan yon pyebwa, ti espas kote l rete a, li pa kapab rapòte anpil siwo ba w, paske ti espas la, li pa gwo. Ou oblije ou ka si w al ladan l, ou ka jwenn ti siwo minim. Men avèk si w mete l nan yon tanbou, sa se de bagay diferan. Paske depi li jwenn plis espas pou l travay, l ap ba w plis siwo. Ou mete l nan plis tanbou. Tant tanbou a pi laj. Tant tanbou a pi laj. El gen plis espas pou l. Li gen plis espas pou l travay. Li gen plis espas pou l fè siwo osi. Ok, bon bagay. Men kounye a, mwen konn wè, mwen menm se nèg andeyò, m konn wè lè yo retire, lè y ap retire myèl, yo retire l avèk lafimen, anpil lafimen. Bon, sitou mwen menm m pa konn abitye wè y ap retire l nan tanbou, men m konn wè y ap retire l nan bwat, nan pyebwa. Nan pyebwa. Kounye a, e kòmsi m wè myèl sa tou detwi. Èske depi w fin retire, èske depi w fin pran siwo a, sanse myèl sa ale? Non, li pa prale. Alò, on sèl fason pou l ale, menm kan w retire l nan pyebwa, se on sèl fason pou l ale. Sa se wè, se kòm kwa m ta di w se kay sa w genyen, epi ou gen chanm ou espesyal kote w dòmi, kote w rete. Ou kapab retire tout bagay la nan sal kay la, men chanm nan, li toujou rete la. Anyen pa janm debranle ladan l. Men a la minit ke ou kraze chanm nan, ou retire tou sa k ladan l, kounye a li vin pa vo anyen ankò. Paske grenn myèl la, se yon bagay ki difisil li ye. Yon egzanp, si w ta, yo ta di w konsa, prezidan an, li kite Pòtoprens, li vin Okay. Men se fwa li difisil pou wè prezidan. Se fwa li difisil pou wè prezidan, li gen dwa al nan foul la, men tèlman moun anvi wè prezidan, li pa ka wè l. Men ou menm, menm si w pa pwòch, ou pa kapab wè prezidan. Enben, se menm jan pou myèl la. Rèn nan kote l rete a, aye se li menm ki chèf tanbou a. Èske ou idantifye rèn nan? Wi, ou idantifye rèn nan. Ou idantifye l kanmenm. Aye rèn nan se li menm ki chèf tanbou a. A la minit ke ou ta kraze kay rèn nan, sa se esperyans mwen ba w pou sa ki nan pyebwa. Depi ou kraze kay rèn nan, men sa l ap tou leve, l ap prale. Sa vle di, sa vle di rèn nan gon kay espesyal? Rèn nan gen yon kote espesyal li rete. Li gen yon kote espesyal. Pase li menm, li pap, se tou m ta di w, se annik kouri l kouri, si l ap pase lan mitan devan tanbou a, annik pase l kouri l pase ankò. Paske wè tout moun, se kou wè ou ta rive lan yon biwo. Wè biwo a li menm menm, li gen plizyè kalite chèf ladan l. Gen yon seri se pòs y ap fè devan, epi gen yon seri se anndan yo chita. Men pi gwo chèf la, si w bezwen l, y ap di w, m ap mennen w anndan, jis anndan pou al kot pi gwo chèf la. Ebyen konsa myèl la ye li menm. Paske rèn nan li menm, li pa lage an devan. E si w touye, ay di, bon, e si w touye rèn nan, ay di. Bon, si w touye rèn nan, e tanbou a tou pèdi. Ou wè egzanp la, ou wè depi yo te touye Jovenel la, peyi a lage an briganday. Bon, m pa ka ri nou bagay sa. Men se pandan se egzanp la. Sa se egzanp. Sa vle di, si m byen konprann, kounye a, kisa ou manje? Tankou lè w mete w nan tanbou a, èske w ba yo manje ou menm? Èske se yo menm ki soti pou kont yo? Non. Ou se ou menm ki ba yo manje? Yo soti pou kont yo al chache manje. Paske yo menm, sa yo nouri, se avèk flè bwa. Avèk menm flè bwa yo fè siwo a, Se avèk menm flè bwa yo tou, yo nouri. Paske kounye a, si w al nan tanbou a kounye a, ou p ap jwenn siwo. Paske gen yon bagay yo rele bonbon. Se li menm menm yo konsève, anndan tout gato w ap jwenn, se li menm yo konsève. Kote nan epòk vyèy, nan epòk ki pa gen anyen, e menm se li menm yo nouri. Il sifi ke se sa k fè depi w wè lapli pa tonbe, myèl la li nan yon ti jan fèb. Depi pyebwa pa fleri, myèl la li yon ti jan fèb. Paske li pa jwenn flè bwa. Se sa yo te konsève deja a yo, sa yo te mete kòm bonbon an, se avèk yo menm yo fè nouriti yo. Men kounye a, mesye Gérard, èske w pa pran fòmasyon pou jere myèl la? Bon, m pran fòmasyon paske pandan m te nan myèl la, m te ale nan yon seminè Damyen. Ok. Pòtoprens, wi? Pòtoprens. M t ale Damyen, m t al fè yon 2 semèn nan fòmasyon sou afè myèl la. Paske m pran fòmasyon pou nou fè l. Ok, men kounye a, èske pa genyen, pa egzanp, menm jan genyen manje yo fè pou poul, gen manje yo fè pou lapen, èske jiskaprezan ou pa okouran, pa egzanp, lè gen peryòd sèch, pa genyen lapli, èske pa genyen lòt manje ou ka bay myèl la ki pou ta pouse l repwodui? Èske ou poko gen sa? Ou poko konn sa? Bon, sa a, m pako gen anyen, ni m pako konnen li. Men sèl sa m konnen, myèl la, se te epòk kalmi. Pa egzanp, gen anpil sechrès. Myèl la, e sa k fè lè w gen myèl la oblije w, si w ta gen yon de, twa, kat boutèy, si w pa vann tout, ou toujou fè yon rezèv. Sa e moun ki konnen ki fè l, men e pa tout moun ki fè l. Kounye a, ou konnen myèl la, sa avèk plis ke dlo li menm li fonksyone. Ou oblije w genyen, si w ta genyen yon boutèy myèl la, epi ou mete l nan dlo, ou fè yon sans limonad, ou mete l nan myèl la. Epi a chak fwa myèl la li menm li leve li jwenn li, avèk li menm sa ou fè a, li kapab li nouri yo. Li nouri lòt yo. Wi, paske m konn wè depi, bon, myèl la li k fè siwo a, men depi kote k gen siwo, myèl la vayi. Wi, depi gen siwo myèl la li vayi. Paske li toujou vle rasanble li menm, pou l toujou gen yon bay yon kote li menm, paske pou lè move tan vini pou l kapab viv. E sa k fè, si w gen myèl la kote ki gen pre moun k ap fè fresko. Wi, bon. Bon, sa, bon. W ap mal pou reyisi l. Paske depi se kote ki gen siwo, y ap leve ala, e ala se touye y ap touye yo. Egzak. E touye y ap touye yo. Sa vle di, si m byen konprann, chak grenn myèl kale yon kote ki gen flè, li gon demen. Li gon demen kanmenm. Depi w wè l yon kote, paske gen de lè l ap rive la, youn ka fè agoch, youn ka fè adwat. Epi m konn touye yo wi, m pè pou yo pa mòde m. Non, w ap gade la, lè solèy cho la, lè tiyo sa al fèmen la, w ap pral gade sou tiyo a la, w ap jwenn yo gonfle sou tiyo a. Yon ti ma dlo y ap bwè. Yo vin chache dlo tou pou y al travay. Men kounye a, te konn konn tande, myèl la depi w sifle, yo ka anvayi w. Bon, sa petèt se moun ki sèvi avèk kondisyon. Paske nou menm menm, mwen menm, pa m nan se yon bagay tou senp li ye. M pa sèvi avèk kondisyon. Men gen kondisyon li kapab mòde w. Paske myèl la, lè w wè l ap leve nan tanbou a la, ou wè l ap leve, ou pran tanbou a la, ou pran youn la. Bon, sa ki pi difisil, ou te mèt wè, men yon tanbou, men yon tanbou, sa p ap sot nan sa pou l al nan sa. Ah bon? Ay, depi w wè youn grenn ta sot nan sa al nan tanbou sa, y ap tiye l. Paske yo pran l kòm ènmi pou yo. Se kwè w ta rive nan fwontyè Sendomeng la, men gad Sendomeng yo, men nèg Ayiti yo. Ay, youn toujou ap siveye lòt. Ay, youn pa kab eseye anvayi sou lòt konsa, konsa, konsa. Epi, depi w wè l ap vole soti la konsa, sa soti la, l vole l fè sa. Sa vole la, l konnen l fè konsa. Ou menm menm, depi w pa kapon, ou mèt pase nan mitan. Li p ap mòde w, paske depi l pa frape avè w, li p ap prese mòde w. Depi l pa frape avè w, l ap prese mòde w. Epi gen yon epòk tou, myèl la li konn michan tou, depi w rive nan fevriye, mas, se lè sa myèl la li konn nan siwo, se lè sa li konn gra. Ay di gen peryòd li gra? Li gen peryòd li gra. Lè l gra, li agresif? L agresif nèt, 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 nèt. Depi w rive nan peryòd fevriye, mas, avril, lè sa yo agresif anpil, anpil, paske se lè yo gen siwo. Paske ou konnen yo pa dakò pou w vin pran siwo yo konsa. Tout myèl sansib pou siwo. Tout myèl sansib pou siwo. Enben, e lapawòl sa sòti. Bon, jodi a, n ap pran yon ti poz. Nou fè anpil teyori. Kounye a nou pral ale nan antre nan tanbou yo, nou pral gade estrikti myèl yo. E avèk mesye Gérard, n ap pran yon ti poz, n ap retounen pou n al gade kòman myèl yo ye, nan ki kaj yo ye. Jodi a, nou deplase, nou ale nan lokalite Lachanbo, nan komin Okay, nan twazyèm seksyon kominal Labòd. Jodi a nou vizite yon fèm ki pwodui myèl, kote mesye Jacquelin ap evolye, kote l ap evolye depi an 1972, kote fèm nan li fè myèl, kote li gen anpil, anpil eksperyans nan zafè myèl, kote li retire myèl yo, li vann yo, e nou te gade ak li. Se yon bèl estrikti, men ki mande plis ankourajman. Si n ap gade, sa se tanbou, sa se tanbou yo mete myèl yo. Men mwen, m pa tèlman avanse sou li, paske myèl se yon bagay ki frajil. Kote n ap gade, n ap swiv ansanm kòman sa ye nan vizit nou fè pou nou wè kòman tanbou yo estriktire. Daprè mesye Jacquelin ki se mèt fèm ki pwodui myèl, nou menm nou toujou ankouraje sa. E mesye a genyen 78 lane, 78 lane, e li nan kilti sa depi an 1972, l ap pwodui myèl. E jodi a nou te mete limyè sou li. E sa k fè nou menm nou toujou di tout kote ki genyen pwodiksyon agrikòl, Jiki Media la pou nou gade ansanm kòman nou kapab bay jarèt avèk kilti lokal. Jan m di nou an, se konsa nou te vizite fèm myèl la. N a pral gade yon demonstrasyon talè ansanm avèk mesye Jacquelin, kote li pral retire siwo pou nou, pou nou ka teste efektivman èske gen siwo. Jan m di nou an, nou vizite l jodi a, nou ankouraje li e nou pral kite nimewo l pou si gon moun ki ta renmen siwo, gen siwo myèl ki pur, ki pa genyen lòt melanj ladan, kapab fè kontak avèk mesye. Ou konn sa fè? Oh. Mwen pale, wi. Sa w ap fè la, kouman l rele la menm? Bon, sa a se retire, m ap retire siwo. Men poukisa se avèk lafimen? Se avèk lafimen pou bay myèl la pou w kapab al ladan l, paske se yon bèt ki tèlman efreyan, ou pa kapab al ladan san lafimen. Gen yon lòt bagay nou itilize ankò, yo rele fimwa, menm sa pou nou retire myèl la, yo rele l fimwa. Men nou pa gen fimwa, nou sèvi avèk yon lòt fason pou nou kapab retire siwo. Èske sa pa konn rive lè w retire l, li mòde w? Wi, sa konn rive dèfwa ou gen dwa ou retire l, li mòde w, men gen defwa li gen dwa pa mòde w tou. Men kounye a, èske li pa abitye avè w? Bon, li mèt abitye avè w, paske lè de moun abite nan menm kay, dèfwa nou konn gen ti difikilte, nou konn gen ti fache ansanm. Men se konsa myèl la tou, menm kan ou abitye avè l, dèfwa li konn, paske ou konnen l ti jan agresif, se pa tout lè kè li kontan, men gen defwa li gen dwa pa vle w vin ladan l. E sa k fè ou gen dwa al ladan l, li mòde w. Ok. Tankou, chak ki lè ou panse, konbyen mwa yon myèl ka fè pou l bon? Bon, myèl la, rekòt li, bon rekòt li, se 3 mwa. Ok. Pase 3, 4, 5 mwa. 3, 4, 5 mwa, ou kapab jwenn rekòt ladan. Paske depi ou pile, a sèt epòk lontan, lè te konn genyen, lapli te konn tonbe souvan, bwa te konn fleri. Depi novanm, desanm, lan myèl la, ou te konn kòmanse jwenn siwo. Men kounyela, tèlman dèfwa pa gen lapli, epi ou konnen tout bwa gen epòk yo fleri. Depi w pile desanm, janvye, w al ladan l, w ap kòmanse jwenn siwo. Se lè sa a rekòt la li kòmanse dè janvye, men kou w pile avril, rekòt la fini, ou p ap jwenn siwo ankò. Èske sa konn rive si l bon ou pa retire l, yo bwè l? Bon, si l bon ou pa retire l, y ap bwè tout siwo a. Y ap bwè tout siwo a. Paske bèt la se yon bèt ki sansib pou siwo l anpil, anpil, anpil. Depi l bon ou pa retire l, l ap bwè tout siwo a. Ou wè kounyela a, m vin ladan l la, men se gade m ap gade. M ap eseye gade si m ka jwenn ti siwo, m pa ka jwenn. Paske epòk la li fini. Epòk siwo a li fini. Se eseye m ap eseye gade si m ka jwenn ti siwo, paske gen kèk ki donab pase lòt. Se ka se menm jan avèk yon fanmi. Gen yon fanmi li menm menm, ou pase lakay li, li te mèt gen manje li p ap ba ou. Li gen manje li p ap ba ou, men gen youn, li te gen dwa sere yon bagay byen lwen, li pran li ba ou. Ti kale, men se menm jan avèk myèl la, paske gen dwa depi se pa epòk la li ye, li p ap fè siwo. Bon, nou kontinye ap verifye pou nou wè sa k gen siwo a. Yon ti demonstrasyon. Hein? Wi, nou kontinye ap verifye. Wi. Toujou ka pale, wi. Ou pa gen blan. Tanbou sa aparaman m wè l diferan e tankou si yo pa menm kantite avèk lòt tanbou a sa fè sa. Alò sa li menm menm li te plen li pa lage lontan. Avan tou dènye madanm ak pase la, li te eseye lage desen. E sa k fè li ou wè l ki jan li a, li pa plen tankou lòt la yo. Paske li te lage desen, depi ou wè alaminit ke desen an soti ladan l, epi li vin yon ti jan fay. Kounye a se repeple pou l repeple ankò, ki pou pèmèt tanbou a vin plen jan l te ye a. Men se sa k rive sa la, se pa dan kounye a, se kounye a li la repeple li ye. Epi li te fèk lage, men sa k ladan li soti, paske lè ou wè l fèk lage a, li vin, tanbou a vin an bès. Kounye a se repeple pou l repeple ankò, pou tanbou a kapab vin plen. Nan verifikasyon pami tout tanbou sa yo, se si e sèten ou gen lè pa jwenn siwo ditou, pa vre? Bon, sa yo la, ou wè jiskaprezan m pa ko jwenn anyen ladan yo. Paske kòm mwen di w, ou konnen depi epòk la fini, se sèl sa ki donab anpil ou kapab jwenn ti siwo. Se gade m ap gade la, ou wè jiskaprezan m pa ko ka jwenn ti siwo. Pwodiksyon myèl la, èske l fèt, èske l fèt chak jou? Bon, pwodiksyon myèl la, li pa fèt chak jou. Paske mwen di w, li gen epòk li fèt, li gen epòk li pa fèt. Paske kounye a la, se pa fasil pou jwenn myèl ki lage. Paske dat la, li pase. Kounye a, se nan konsèvasyon tout ye. Y ap tann pou epòk. A se a sèt epòk, moman an pral vini. Men pou kounye la, rekòt la li pa te, li pa yon ti jan favorab. Otomatikman bon, ou mò bay la fime, mwen myèl yo rekile. Fenomèn sa, kisa l esplike li menm? Bon, alò se yon mwayen ke ou itilize pou w kapab sèvi nan myèl la, pou w kapab pran myèl la, paske si w pa fè l rekile avèk lafimen, ou p ap ka rantre ladan l. Lafimen an se yon mwayen pou fè l kwit. Ebyen de krapo konn detwi myèl, èske sa pako rive pou w jwenn ensidan? Ensidan sa yo poko pwodwi nan myèl pa w yo? Krapo konn detwi myèl la anpil, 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 anpil. Se yon premyè e bagay ki pou pèmèt ke, ki pou fè w pèdi myèl la depi krapo tonbe ladan, depi krapo tonbe ladan, ou p ap reyisi l. Paske krapo a tèlman se yon ensèk ki nwizib. Li pa kapab fè myèl la anyen. Paske bèt la po li di, krapo a, myèl la pa kapab mòde l. Li oblije li fè sa l vle avè l, li rantre ladan l, li touye l. Ou wè, jiska sèt prezan, ou wè m ap gade la, m pako ka jwenn ti siwo. Paske kounye a ap travay, paske m te gentan, m te pran sa yo te genyen yo. Nan konbyen mwa ankò, si w tounen la, ke w ap jwenn myèl? Bon, pou w jwenn siwo la, kòm mwen t ap di w, se jis apati de desanm. Depi l pa fè gwo siklonik, apati de desanm. Si w gentan vide l, nou pa jwenn ankò. Si w vide l? M di w, ou te gentan gade pran siwo deja. Wi. Ay, si n pap jwenn, m panse demonstrasyon an li bon. Paske yo wè siwo yo, non, yo wè tanbou yo, men n pap jwenn siwo kounya, paske ou te gentan vide yo. Y a pafwa, gen kèk ou konn jwenn ti bagay ladan, kòm mwen di w sa konn fè ti rezèv. Men se sa m t ap eseye gade, petèt nou menm ki ap fè sa la, si m te kapab fè w niche dwèt ou. Epi se sa k fè m t ap gade si m te jwenn ti bagay, m ta fè w niche dwèt ou. Men se pa pou tout yon afè fasil li ye. M t ap byen niche l. Se sa m ap gade la, m pa ko ka jwenn. Men kanbyenmenm m ap teste l, li te se pou niche dwèt ou sèlman. M ta renmen pou w niche dwèt ou pou w wè kòman myèl la li dous. Se te pi bonè ou te vini, ou ta kapab li te pi fasil, men pou kounyela, sa vle di w si w ale yon ti jan, li ale. Si w gade la, si w wè m ap bay lafimen, lafimen, lafimen la, e tèlman yo agresif la wi, depi w wè l nan kòmanse kouve pitit, li mechan tou. Se pa non sèlman lè l gen siwo a l mechan, men depi w wè l ap kouve pitit, li mechan. Men, nan tanbou sa ou jwenn yon ti bagay? M ap eseye, m p ap jwenn anpil, men m ap jwenn ti bagay kanmenm. Men youn nan pye pantalon. Y ap fè la? Bay pase. Lè y ap retire myèl ou, ou konn retire myèl ou? Tankou, si myèl la byen pwodui, on tanbou, konbyen galon siwo l ka bay? Bon, si myèl la li byen pwodui, li byen pwodui. Pase lè gen flè myèl la l ap travay. Mwen genyen 2 tanbou myèl. M te konn al a sèt epòk, m te gen myèl deja. Kòm sa se yon myèl nouvo, men sa depann de gwosè tanbou a te konn ye. M te konn al nan yon sèl tanbou myèl, m retire 3 galon siwo ladan. Nan yon sèl tanbou, m te konn retire 3 galon. Men kounye a, si l byen donnen, menm kote m ap pale avè w la, gen de tanbou w al ladan l, w ap jwenn yon galon edmi. Sa lafimen an la devore w. Bon, sa se demonstrasyon kay gato myèl la. Wi, sa se gato myèl la. Nou pral souse, papa. Gato myèl. M pa vle pou nou gen ti myèl anndan l non. Non, m pa kite myèl ladan l. Ti myèl anndan l pou ta. Kite ti myèl. José, ala siwo dous papa. Apre ta avè w. E ou k ap filme. La nou nan pwodiksyon myèl la. Kounye a, nan, si gon moun ki vle myèl, on galon siwo. Èske on galon, kounye a konbyen galon siwo a? Aktyèlman galon siwo myèl la, gen de lè li monte desann. Fè w kounye a la. Galon siwo myèl la, bon, aktyèlman kounye la, si w gen yon galon myèl, omwen pou m vann li 2000 dola m vann. Ok. 2000 dola. Kounye a, si gon moun ki vle kite w, pa egzanp, myèl ou bay se myèl pur. Pa egzanp, m ap swiv la, sa e bon myèl, se pa bagay ki melanje. Non, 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 non. E bon bagay li ye. Moun nan, kòman moun nan fè jwenn ou la? Bon, si pou moun jwenn mwen, ou pral kontakte m pa telefòn. M kapab di w. Men ki nimewo telefòn nan? M kapab di w, men kote pou vin, men kote pou fè, men kote pou fè, men kote pou vin. Men ki nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen? Ebyen, si w pral avè l, se ekri pou m ekri l ba w. Bon, m di l kounya. Ah, bon, ok, ok, ok. M gentan pa voye nan si la. Bay nimewo. Nimewo telefòn mwen gen 41 35 39 56. Epi m gen yon lòt nimewo ankò, paske m pa prese avèk Digicel, paske Digicel la mwen la fòkè. Sa plis Natcom mwen sèvi. M genyen ankò 40 13 06 56. Kay gato a wi. Jodi. Kay gato a. Mezanmi, m te byen kontan avèk nou. Jan mwen te di l talè a, mwen t ap montre nou pwodiksyon myèl la. Nou menm Jiki Media, n ap ankouraje pwodiksyon nasyonal. Pwodiksyon nasyonal, e sa k fè, si w gon moun ki ta renmen gon videyo, ou nan transfòmasyon, ou nan kabrit, ou nan bèf, fè kontak avè nou, ekri nou, n ap pral kote w ye a. Mwen te byen kontan avè w e. Jacquelin. Mesye Gérard. Nou pa gen pwoblèm, m byen kontan tou resevwa ou. Epi petèt, sèl sa n bezwen mwen menm, m ta bezwen, nou menm nan demach nou, nan rechèch nou, men kòm se nou menm sitou voyan ki patou patou, si w ta tande moun ki bezwen myèl, m ba nou nimewo m nan men nou. Inikman rele m sèlman. Depi se nan epòk myèl la, rele m, di m w ap bezwen yon galon oubyen w ap bezwen 2 galon. Epi sèlman mwen m ka kanalize w, di w men kote pou fè, men kote pou fè, rapido presto w ap jwenn. Nou tande, depi nou bezwen myèl, bon myèl. Ou wè sa? Bon myèl. Myèl a gato. A bay pi. Pur. Tcheke nou, ekri m. Nou, bon, nou ka ekri, ekri Jiki Media, di n bezwen myèl, mwen m ap fè n jwenn kontak Mesye Gérard pou l ban n bon myèl. Bon myèl, gade pou wè. Alò, sa lan men nou. Epi bon myèl pi, e pa bagay ka dlo m ap ba w. Pandan m myèl. Fò niche dwèt ou. Mezanmi, m ale. Ban m al fin manje rès myèl mwen, m ale mwen. Bye bye. Ay.